Mwen kòmanse kolabore avèk Doktè Paul Farmer nan fen ane 2002 yo. Mwen gen anpil anekdòt de Doktè Paul. Mwen sonje nan 2003, m t ap fè konsiltasyon nan pedyatri. Gen yon timoun ki soti Boukan Kare, timoun nan pa t bon ditou. Lè n fin egzamine l, pwoblèm nou wè l gen, l te gen yon peritonit. Men nan lakou Kanj, nou pa t gen chirijyen nan epòk sa a. Nou te oblije voye timoun nan lopital Sent Terèz pou l te opere. Paul ta pral Pòtoprens pou l te rantre Boston. Te gen yon sèl machin nan lakou Kanj. Li desann machin nan, li pran timoun nan, li mete ladan l, li di ke timoun nan al opere. Apre sa, li pran valiz li, li monte sou yon do kamyon, li rantre Pòtoprens pou li pran avyon pou l al Boston. Lè m te tou piti m ap leve, e sè m nan te gen yon ti fo malarya, men papa m te plis panse se te bagay fetich, men se gras a tonton Paul jodi a ki fè sè m nan ap viv. Pou mwen se yon fyète pou mwen di ke mwen se yon eritaj li. Paske se travay ke li te fè avèk Pè Lafontan ki fè ke mwen la jodi a antanke yon rezidan. Eksperyans mwen avèk Papi Polo sè ke li toujou patisipe nan pwoblèm sante fanmi an, kòmanse depi sou grann mwen pou rive sou pitit manman m yo. Li toujou patisipe nan edikasyon pitit manman m yo tou. Dènye eksperyans ke m fè avèk li, se lè ke m al lakay li, l ap manje ti vyann yo, m toujou ap pase pa dèyè l, m ap vòlè ti vyann yo, epi souri o lèv, li gade m, li di, O, epa w fin manje vyann mwen an? Se pou mwen avè w li te ye? Mwen gen anpil souvni de Doktè Paul men sa ki plis make m, se jis lè m te gen 24 an li te mete m chita pou rakonte m kijan li te ede manman m avèk maladi tifo malariya l te fè pandan gwosès li. Paul te toujou di m ke mwen se fyète li, e se sa ak anpil lòt ki toujou rete nan lespri m. Relasyon Polo te gen avèk malad yo, li kite tout sa yo nan memwa m, pase Polo se pa moun ki te konplekse, te toujou ap mache pale a tout moun, fè akolad avèk moun yo. Souvni sa rete nan kè m, nan memwa m, paske chak lè m sonje bagay sa yo, m panse avèk Polo. Pou efò Polo fè pou moun PVVIH yo, moun tibèkiloz, moun kansè, moun anemi yo. Sa se youn nan bagay ki make vi m. Mwen menm avèk Papi Polo, nou te viv antanke papa ak pitit. Mwen tèlman gen souvni de Polo, youn nan pami souvni ke mwen te kapab di, se lefèt ke moun mwen vin ye jodi a, si m kapab yon gran pwofesyonèl jodi a, se gras avèk Papi Polo, paske li fè anpil bagay pou mwen, e mwen p ap janm bliye sa ke l fè pou mwen e sa ke l fè pou peyi m. Pi bon souvni m avèk Doktè Polo se te rankont nou an 2010, lè ke l te retwouve m apre anpil tan li t ap chèche manman m ak pitit li yo, paske li se te bon zanmi papa m. Li te sere m trè fò nan bra l, li te kontan an menm tan e l te kriye tou, paske li te wè m te tèlman sanble avèk papa m, pou li menm, se te papa m menm ki te devan l. Sa se yon souvni m p ap janm bliye. Sou depa yon klinisyen, Paul te di m, Makri, fè tou sa w kapab pou mennen l tounen ba nou. M di l li pa fasil. Li di m Makri, se yon wout n ap fè ansanm. Nou derape ak tout moun. Pa janm vire gade tèt, tèt ou vire gad dèyè. Paske si w gade dèyè, ou ka pa wè tout moun ou te genyen yo bò kote w. Ou p ap janm rive. Se youn nan pi gwo leson ke m te pran nan men Paul e m swete, e m kwè ke m p ap janm bliye bagay konsa. Paul se yon gran. Lè l tounen aprè yn semèn, premye bagay li di m, Roland, kòman timoun nan ye? Mwen di Polo timoun nan byen. Li di, mwen gon bòn nouvèl pou ou. Apati novanm, n ap gon chirijyen 24 sou 24 nan lakou Kanj. Sa te make m anpil. Pou Polo, pa t gen defi, paske tout defi yo, li chanje yo an opòtinite. Polo, nou p ap janm bliye w.